Formasyon yon sekanten ofisye ansam avek solda fos lameda iti. Binyeto se la Frans ki pral pran yo an chaj. Se sa minis defans lan, Jean-Marc B. Antoine anons se freze se bieneme apre yon gro renkont li te fe ansam avek ambasade franseya nan baz lameda iti. l'histoire. Sa ambassade pe di nan baz la mi. Kelke swa peyi sou la tem, man papi chom mwè, yon soldat alo, poum biye di, yon ambassade nan baz yon fos la mi. Sa ka pa brive l kwa san sama vek minis defans lan, mm. yon feti pale, etc. Me trene lwi nan baz la bay talon, sa son lot bagay. Mm -hmm. Et si tout pou chef panou yo, kelke swa nan lot peyi yo, yo yo ka evite yo, yo, yo yo ka vizite yo, me kom si gonseri de estitisyon kle, mene yon etranje la dan. Ma men ma pose tetman kesyon, Markus, eske diplomasi arive jiske la? Histoire Haïti ak la France. Mm -hmm. Sa ki di, sa de sa linite ekri kite, mm -hmm. le map gade yo, avek sa ka pase jounen jodi aga sombe. Ou fe l'istwa tou, ou kompren bagay yo. So a we, so a ka di nou. Bon, m'pense ke e, moun kap dirije jodi yo, yo fe kom si yo pa we, yo fe kom si yo pa atende, yo fe kom si yo pa kompren. E yo pa kompren ke nan tout e, moun lan, nan istwa moun lan, gen peyi, konton lot peyi, gen peyi avek kon lot peyi, toujou gen sa wele kontansyo istorik. Kler. Sa pa vle zi ke mte gombo lè an peyi an 1823, an 1784, e ke jodi ala m'oblije nan tire kout bala vel. Pen gen sa rele a la baz an kontansyo histori, gom baga ki te rive antre nou, e se para pou a sote ferm ki fek mte batay pou mpre indeponans para pou avou, sa rete nan l'histoire, e nan nan l'histoire, pou espè l'histoire peyi ya, gom kote n badwe rive. E se sa pou a gise komprenne. Nous ne parlons pas problème avec le peuple français. Nous avons un problème avec l'État français qui a une histoire. Mais Kouniala, Marcus, c'est qui est-ce qui fait l'État? C'est le peuple français. Non, mais comment ça me joue là? Ça veut hum? dire le peuple français a préparé ses si, rencontres à mon côté par un problème qui a présenté... Non, mais là, mais quand il s'agit de... Il y rapport entre l'État et l'État. L'histoire, OK, là, c'est à mon côté, c'est supposé qu'il y Ça veut dire Un pays. Il rapport l'État et l'État. OK l'état français l'état haïtien bon peux vous camper parce que avant même il y a l'état a l'histoire histoire c'est ce qui s'agit, c'est que nous fait plusieurs siècles depuis que nous avons l'esclavage l'esclavage et pire période d'esclavage que nous connaissons c'était la france qui était nous. et la france c'est pays qui colonise nous qui fait nous plus passer plus misère qui fait nous plus mal après l'indépendance on passe plus mmh. et nous t'es obligé battre avec stratégie nous sommes obligés de batailler avec tactique. Nous sommes obligés de battre sang, de la vie, de temps, de nom pour nous être capables de libérer nous de jouer esclavage. Et on pas capable parler de libération esclave, son paroi, la France. Donc, ça veut dire l'histoire elle-même, ça a dans l'histoire. Ça rencontre, côté lié dans l'histoire. Quand on s'accorde à classer là, là, il est sacré. Et chaque jour, Sa ki fè aïsè aïsè? Se l'istoual. E yon pep, pou kon sa trebyen, anpil aïsè kon sa, anpil moun ki yon balav la kon sa, yon pep ki blye l'istoual. Kondanè pou l'reviv. Kondanè pou l'reviv. Mem sa, li te pe, li te redoute ya. Mem sa ki te, fel, ki te hante mem wala. Donk sa vezi, ou pa gen dwa blye istoual e nan tout istoual. Pep ak pep gen de kontansyon istourik genye tou, de bagay ki bon ki nou patajan ansam, ou ko pa kabli. Ban moun ekzamp, e, tan kou sa venezuel a te permeta iti jwen, nan kad de kooperasyon, nan kad kooperasyon, e, e, la janke negre pou den yaman, ou e sa nou mou moun, mm -hmm. ou e sa nou mou moun, an yiswa nou pa dwebli el? Jamen. Nou pa dwebli el? Mèm jò Kolombi, mèm jò paket lòt peyi nan Amerdi, Sidlamakis, malgre, sa ka pase nan peyi d'Haïti, yo toujou rappele yo ki sa Haïti te fe pou yo nou epok. Exactement, Simon Bolivar. Exactement. Sa vezi ke depo e, justement, Venezuela, yo rale Simon Bolivar, yo rale o seri de lot moun, ki barale e o seri de ero ki toujou sonje sa Haïti si reprezenté pou yo. Donc sa vezi, sa yo pa kabliye yo. Se de kontensyon historik. Yo kounya la nan rappele ta ak li ta mizan mingi, e, sa yo li e kesyon strategik. Sa se bagay pou l'Etat pehim, li mem li jere. Aten yon de strategik kap fet en Frans, renseyman, intelijans, pou yon evite ambassadeur Haitien nou? Sa, sa bin fè la. Mwen baka ma... konpon bati sa nou, Marcus. Po kèsyon sekurite peyi da Haiti ap pale, mwen ambassadeur Amerike Chita. On direl nan CSPN tou. Mwen ambassadeur Kanada la. Mwen ambassadeur la Frans la. Mm hmm? ambasade sa yo fe plis foto ansame avek chef sekirite responsab moun kab jere kesyon strategi sekirite nan peyi da iti ke regle travay payou. Mpa ka koubran pati sa nou? Franchman, paske map kle ansame avou. Si politisyen toujou kap yo ap di nou makus ou pase nan radio ou konta deyo, la Frans pap jam padone nou. Batae de vertier. La Frans pap jam se si pap pa jam se la. Mm -hmm. Et puis, il y a qui a nous Mais c'est ça, nous dire, qui compte sur l'histoire, la, la France n'a pas besoin de pardonner le fait que dans l'histoire, monde lan, même si la France est effacée, par parle là, mais le monde-là a une histoire. Ça veut dire, l'Angleterre a une histoire à raconter. Il t'a suivi. Parce qu'elle était une puissance colonisatrice dans moment. Les Espagnols, ils ont une histoire tout parce qu'ils ont une zone dans tout. Claire. Ça veut dire, même si la France t'a effacé effacée, là. L'Angleterre. Et puis, à l'époque, les Espagnols à l'époque, les Portugais à l'époque, ils connaissent l'histoire. Et c'est pour ça que, dans le pays du Brésil, qui était colonisé par les Portugais, et même au Portugal, ils ont besoin de tracer l'histoire ici. Parce que, dans un moment, ils ont suivi ce qui s'est passé entre la France et Haïti. Et en. en Espagne, ils connaissent ce qui s'est passé à l'époque. Quoi pour en Angleterre, bon, on nous, nous a donné l'indépendance en nous jusqu'à côté le Ça veut dire qu'il y a des universités en Angleterre qui continuent à étudier ça qui est passé. Après, on connaît qui miracle qui t'est rivé le bail a été fait entre la France et Haïti, parce que oublier à l'époque, la France était dépassée en Angleterre. Ni l'Espagne, ni le Portugal, en termes de puissance, l'armée. Parce que c'était la plus grande armée de l'époque l'armée de Bonaparte, la France, dans moment, parce que là, ça vaut que les États-Unis, c'était l'Angleterre, dès que tu as gagné ça, pour gagner et aies gagné un Portugal qui était la grande puissance, portugais, tu gagné Espagnol. Donc, même si la France choisit, il faut les biffer ou passer ses plumes, c'est facile. Par exemple, je te faire ça à Foucault. Oui, oui, au fond des combats, je vais te faire ça. Même si tu as passé Gomes-Souli, mais tu trace tracé à Clair. Même sous t'a passé, des fois, tu me dis que c'est craché. Mais quand même, soit faire la chire, mais il a pu avoir un espace pour oui. que les choses pas correct Oui. Ça veut dire que même si la France a décidé d'ignorer, t'a décidé de nier partie de sa histoire, mais il y a des témoins qu'il a. Et les témoins qui sont ce sont les Espagnols, ce sont les Portugais. Se son les Anglais, ki al epok te la tou. Donk, tout moun ou kouan ke goun kontansio historik antre Haiti et la France. E sa nou pa kapab ni el. E tout moun ki nan l'Etat, ki vin gwo dirij nan l'Etat a joudi ala, fok, yo konen ke. E par apwa kontansio historik sa goun komponteman pou yo gen par apwa la France. Oui, nou ka toujou gen de kooperasyon, de liyen diplomatik avèk la France. Men rive pou nan, kesyon strategik peyi ya. Kesyon defans peyi ya. Fè la Frans paret la, ouè sa, sa son, se sa ou lè an krim de lèz souverènti. Se sa ou lè an krim kont e ou yo, e sa ou lè an krim kont l'histoire pè ya, e sa ou lè dirijan ki parèn dimensyon, se sa ou lè dirijan ki parèn sens l'histoire. Se pa ke chak lè nou an Fransè fon mons triè nou, se pa ke chak lè nou an Fransè fon râ lè zin karatè nou, mè fon fon sèri mouni nou, mè sa ke Rapport l'Etat fransè ak l'Etat haïsyen, li gon jampou liye. Li gon jampou liye nan kèsyon strategik, nan kèsyon formasyon, fòs de sèkürite, nan kèsyon tout sa kap mette an ev pou kapap gen sèkürite, pou jère sèkürite an dan peyi ya, la Frans, e pa solman la Frans. Kalken so alot peyi ya pa supose implike la dan nan nivou sa. Evidaman, Nou ka arrive don certain nivou, goun formateur franse ki deside, goun parti, goun formasyon ke de bodjoul, ke... ebi goun jan pou l fèt. Men sate sotwa de pran ou ambassadeur franse pou menel nan kesyon strategik peyi ya, e pou ouvri portou bay la franse. E pi ou men fè publikasyon pou sa men, pou montre ke wap fòmè de militer, ou lan me ki telman important pou nou ke nou oblije fèt al, al haïsyen, wè sa li vreman depase le limite E sa montren nan ki nivou? Ke nek ki la ou pa genyen Dimension l'histoire E wè ba, e sa pe Paris e Se de soubose kampe E mba se ke tout fosive A te soubose kampe pou di ke ba E sa arrive tro lwen Malouzman arrive tro lwen Se pa kom si ngon problem personel avek Ou nipot ki gren franse ki La franse nipot ki konti nan konti nan la franse Ou bien nan province en franse Ou bien nan le centre de la franse Men son kesyon de l'Etat L'Etat gon jan pou liye E tro lontan l'Etat isen e kon kampe an kokorat penan ke pepl a li mem li mande pou ke l'Etat kampe doat. E sa son problem liye. Jodi ya, gar i kon ni pa kompran ke malouzman, la praton okasyon pou nou remete l'Etat kampe sou piye. E lan di remete l'Etat kampe sou piye, son Eta ki gen skamp nan figye lui, son Eta ki dwe kompran ke, e menm si nou pa yon peyi totalman souvren, men kon ni yon baka foun etranje nan zafen etern piye ya. Mwen se sa nman de gari koni jodi ya. E yen de koman se man de jodi sa. Nou di gari koni ki ou liye pou lal manchefeji wè tout kote. Ou liye pou lal man de rale bol blman de tout kote. Ou liye pou lal fè para de tout kote. Se pose baz pou ke sekurite retabli an dan peyi ya. Yen de pale de CNS la ki se konsey national de sekurite. Pour qui jodi nous pas appliqué des décret qui était bâillé sans avec lui depuis le 6 janvier 2021 sous Jovenel Moïse. C'est le bon premier qui était sorti en novembre 2020. Le 6 janvier 2021, il est sorti. Et pour qui ça, nous n'avons pas possibilité pour que ça bloque. Pour que ça focus sur le Conseil national de sécurité Est-ce que c'est l'autorisation de communauté internationale, en tant pour la France qui l'a donne, par exemple, que nous devons de faire Parce que... Monite sa ki bayne sa sa vek CNS la, ki kre, alo, dekret prezident sa sa ki te kre pa Jovenel Moïse, li prevoa ke se CNS la, Konsey National Security ya, kap organize, e pi kreye ANIA. ANIA, se Ajans National d'Intelligence. E nan 14 pwemye antik dokumen sa a, ki pou te kreasyon konsen nasyonal de sekurite ya, yon envizajon konsen nasyonal de sekurite e de defans. Konsen nasyonal de sekurite e de defans, son organ yojou ki permanen, ki dwe toujou la, ki dwe strategik, tout sa genpou avèk de strategik ap metan plas. Pou metan sekurite an nan peyi ya, se li menm ki pou fel. El la pou l deside. El la pou l charje, pou l defini, planifiye, formule de politik e de strategi nasyonal an matyar de sekurite. Se institusyon sa ke nou bezoen, nou pa bezoen ke nou wale salyon ambasalye franse, ameriken, e mbakone, kiswa ti wale omuni, nou e pa sa nou bezoen, nou bezoen mette institusyon pou regle kouze sekurite an nan peyi ya, porske diaspora bezoen sekurite, peyizan bezoen sekurite, le la kon lak palou viyan nou bezoen sekurite. Lek ok se sa ke nou bezoen jodiyan la, e fonksyon, Mèm CNS la, se yon fonksyon de konsey e de koordinasyon mater de sekurite nasyonal. Sa ve di, se yon institisyon ke jovenel te privwa ki pou mette yon plas. Dok se yon lik aplike de kreya e pi yon avanse. Se sa oujodi a ki important. Donk, la kesyon strategik fwa abode e se yon insisyon kakou CNS a ki pou abode l. Se lik pou abode l. Donk sa ve di ki sa, sa ve di ki. Que... E, l depin gen CNS la ou ben CNS e SDA, Konsey National de Sécurité de Défense lan, Foucault, sa vezi, depi nge SAA, se li men kap ba oryentasyon politik défense et de sécurité pou pren de desisyon tou en matyère militaire et défense, depi nge el nou pa bejoué CSPN ankon. Kler, nou kler sou sa. Depi nge Konsey National de Sécurité de Défense lan, nou pa bejoué CSPN ankon. San mwen vavèl. Y a implosyon ankon. Se sa liye, deuxyèm ba el, piskè y. Sa fen ma bejoun lo konfon di moun nou sa. Piske li deja goun fonksyon de konsey e de koordinasyon mater de sekwite nasyonal. Donk sa vezi se yon bon moun ki toujou la kap reflechi sou sa ka bay problem an dan peyi ya. Sa ka bay ensekwite ya pou aji sou li. Problem, kap Alon se yon que... sa importan tou. Komplon kap mare de ya mm -hmm. pou vin aplike nan peyi da iti. Oui. Sa komprende. La republik dominiken yo gen yon servis intelijans. Mais il pas seulement limité à la seulement. Il États-Unis, il France. Et dans pays d'Haïti, tellement il y même dans tête Mais bien sûr. Vous veillé chaque mouvement, chaque action qu'a posée dans le pays pour garder qui intérêt ou pral gen là dans la caillot dan mm -hmm. et qui désavantage tout qui gen là-dedans. Qui est capable de faire sous pays ou. pays. Mais dans pays d'Haïti, garçon Marcus. La jan ki la pou mou kesyon, renseyman, mm -hmm. depan lè nè gyo koupe li yo manjil. Oui. E, ou kon sak bel la? Mm -hmm. Lan chita la ka ili, lap gade yo kat fèt ente yon baba se se volè yo lè. Mm -hmm. Nè pot sa blanvi ni ansama avèl. Li di, sa se pou devlopman peyi da iti. Yo pa bezou konen ki lan mok te touye lan pey re. Oui. Yo di blan, men peyi vin degaj yo. Ou e sou bazan ki te m'eksplikou mba gaye. Mm -hmm. Ou anek sa yo, kitem djoubyen sa yo ap fe. Yo telman aswa fe pou vwa, yo goun lan mou avek pou pou vwa, yo mm -hmm. pak defan ni etere peyi da iti, ni etere populasyon. Ou rap lò dosye chada na peyi da iti? Mm -hmm. Chada sa kitem bay moun yon bref ti, on bref, on ti bref istwa, sou mm -hmm. menm kesyon sa. Chada sete sosyete aisyano-ameriken Développement agricole. T'as des mm -hmm. Développement oui. agricole. C'est ça qui est important. 1915 1934, c'était période occupation américaine dans le pays d'Haïti. Mm -hmm. Et mes couignes à la gasson, série de gros experts américains qui dit « ah, pendant les États-Unis, tu contrôler Haïti, Yo mèm te, pi te an tout degaje yo fure kon yo, wè kom yo te kapab fè gros l'ajan nan di nan ti bout te sa. Mm. Lo, gèd de sipefisi les Etats-Unis yansèm avèk Haiti. Oui. Yansèm fè 300 fwa plus Haiti. Ah, no, no, go, Koman fè pou Amerikèn gansèm gè proje, devlokman agrikoli, sa Haiti pou l'Vinfeld? Ou pa gè tan komprenn gò mò vè intansyon de tèt yo? Mè sa ki pase, politisyen yansèm telman aswa fè pouvoi, telman ap degaje yo pou yo genye nan konkouvor le yo ap fè nan boat l'Etat, ki teme le yo ansam avèk tout l'ot etranje ki sot kote yo soti, ki djou yo gen plan. Yo ka djou yo gen plan men, o fon pa konen ki sa bagay la e vreman. Se sak fèm djou, konseri de jounalist kap antre nan katse popile mwen, tout moun bre yo pou bon moun kap sota l'etranje, ou bakon sa wopote. Vous savez, il y a des gens qui sorti ah. la caille. Ils ont tellement de têtes, ils ne presque pas pour eux même, Mais ils ont une mission dans le pays d'Haïti, une organisation. Ils a prêché l'évangile, ils ont peuple placer sinistre Ou par contre, qui sac de têtes Quittez-vous rentrer, vous ne faire ça, vous ne voulez pas de pièces, vous ne posé pas poser questions. Eh bien, garçon, gars, ils ont ça, ils ont fait le kilt tive dans le pays d'Haïti. Ils trouvé Haïti, c'est le meilleur côté pour le kilt tive E ki departe mayopral plus akcentuye sou li, se grandans enor. Gason, mm -hmm. gouvenman Haitien, an, al epok se te Elie Lesko ki te prezident, jouen nan tante seman vek gouvenman Amerike, yo fonje osi yon bagay. Asi. Nan mouman, lè skoli mèm se pou voal lap jere, dosye entere pep pa, pa li bagan e poulouan sa mak sa, ni defan bouten peyi da iti. Sa pa ga del, se pou voal lap jere. Mm -hmm. Ebe eh kou ni anek pa. Hmm. Sa ki pase nan dosye, responsable chad a atere le Thomas. Imediat me ou finisi yon kontra, kesyon pou a iti kiltive karotchou. Li touvi ni l foun deklarasyon di les Etats-Unis d'Amerik enterese pou eksporte prodwi alimenter nan peyi d'Haïti. Ki sa ouvle douba la? Chada ki sa l wè l fè? Soti 1941, pou tombe 1944, Marcus, mm -hmm. se e milyon ab fuitye yo koupe la gateri. Mm -hmm. Sou pretekse yo ap fè eksploatasyon yi. Il a explorer, oui. C'est un million arbres fruitiers. Il a coupé pieds abaca, il coupé pied mango, il a coupé pied pêche, il couper coupé pied pie kowosol. Mm -hmm. Et notre monio, il yo coupé plus de 200 000 pieds de pieds oui. Ouais. Donc, pour chasser avoir paysan paysans sous terre, même si Ouay Osho fait bon, bon, l'aéroport tout seul ouverture, pour y retirer mon y a, pour y être à mettre force et base force Kenya. ki sa yo do? Gang atake, ayopon tou sen louverti. Se menm yo menm ki fe gang na atake anko. Le ou fin fe gang na atake, epi yo retire moun yo sou pretext fe yo debarase. Ou tou ve logik, oui. Pou yo debarase bon epop, moun seri de tika yi pou yo kaze. Epi yo selman komanse kaze tika yi la, toa jou pa pase yo do se la ou pral mette, baz kenya. Fè voilà. Fè voilà. Fè voilà. Fè voilà. Pou prezidant al epok, retire peyizan sou tel, yo vin ansama avek kon kesyon de mistik, vodou, magi, apfet, toap interpelasyon, problem, etc. Le yo fin retire peyizan sou tel, pabli yo vin koupe preske tout piebwa nan tet mon, mm -hmm. e non solman sa tou, yo rache, yo, kou nye ale la pli tombe, Ou pral vin fe fasa sa ma ve sakre le erozyon. Paske la pri oui. naton oui, yeah. be, pa ge rasin wakipou kenbe, te a dekale net kounya, te a vin pet di valel, li pa ka fe banji. E yon vin kou re kite espas la. Yo apre lan mwoy pou prezidany li lesko, lesko pa peten nan koton bayo santi. Paske se pou vwal lap jere, kite Amerike fe sa lap fe ya. Pi lesko tou se te pi bonzami trou yyo. Ouwi, oui, en an menm epok sa...

Mm -hmm. Et mè gason pa mwen. 1944, lè kontra fini. Chada ap ramase paket li pou l'kite peyi d'Haïti. Pou kon sa prezident fè? Li dekore responsable Chada. Li bali plak onèr et mèrit pou servis li ran peyi d'Haïti. Mè model dirijon gen. Et chuska prezant gason, se mèm tenten yo ki toujou ap repete. E deni man, mm. e, e alo, e tale la ou so dil, yon pep ki pa kon istwal, li kondane pou l reviv li. E mi sak ap pase jounen jodi ya, se men sak te base avan yo. Ou ka kompren? Gon seri de dirijan ou genye, moun sa yo se ajan dubyo e. Gon seri de negou ak minis, gasom. Mm -hmm. Ou a tout la sen jounen yon ap voyaje, yon ap renkontre ansama avek a goch, yon ap renkontre ansama avek a doat, yon ap cheshe bay la, men yon ap miltiplye kontak. Ou kon bou fe ki sa? imediat may ou pa chefan kon pou yo alekot moun sa ou nan lot pey pou di, kon moun ka travay pou ou nan pey da iti. E pou majou ton tibay souza fe istwa le, sa ke trez important, ime ben konton mm -hmm. ki sa, panse peryode wap avansi, la son peryode de la pre-okupasyon Ameriken. Efektif. Avans le skou se te sten yo Vincent, Vincent ki fe 11 an ap dirije, 11 an se apre ke Ameriken o film ete baz, e film ete baz politik pa yo a, sistem pa yo a, Et puis, non seulement on mette l'armée à Pouli, on mette yon ensemble notre institution infrastructure Pouli pou le pou diriger à l'américaine, ça c'est yon. Parce que mm -hmm. Pabli, à l'époque, pas de gay ministre, t'es gagné des secrétaires d'État, même Jean, t'es gagné des secrétaires d'État aux États-Unis, mm -hmm. et pas de gay premier ministre, c'est ton président qui t'est gagné pile pou voileté et tout, qui vient faire euh, que le président ça y est. Le fait simplement qu'il y ait un rapport avec les États-Unis, mm -hmm. diriger à l'américaine, selon le vœu des, des Américains, E men yo pat vreman al ekout de populasyon. E d'ayor, se ton ti elit, generalman de mulat ki tap dirije, o servis des Ameriken. Apresten yo Vincent vinge Eli Lesko. E, pabli Eli Lesko, se Ameriken lap ton pou lte deklare la ger al epok. Ou nan peri ya Dezyem Ger Mondial. Pou lte deklare la ger. Exacte, oui. La, a yal an rite zi ke l ka deklare la ger. E paske l konen ki eske ka fel deklare la ger atou. Hmm. Sa vezi, mouman ou chanje, men rapor avek met la pa chanje. Se sa li de tou, i pou moun nou kompran. Donk, e, e li leskou, si, pabli se li menm ki te deklare la gyer a pwisans de laks al epok, ki nou konen se kampi an fas, e oksidantou yo nou chanje sa, e pwenden mm -hmm. menm peryode sa tou, negyo kontinu a mene politik yo an Haiti. Pasou pabli Etasouni patnen e, pat la gyer a sou pop teritwal nou li menm. Non, mwen chè mè mwite, i dap fè ti kob lè, la bay, i zab, la bay, ba, la vò, la psi pote, e mi toujou fè ti kob lè, oui. Mwen chè sak te rive, fè sa tou, en realite, se te atak pi la bo, mwen pwè sa poun moun ki nan yiswa kon sa, le Japonè atak ki pi la bo, pi ta jouni deside ki l pou al antre nan la gèr, mwen mwen ti apil moun di nan yiswa, se ton, se ton pou vokasyon, pou te kapab, jistè mwen jenou mwen apil antre nan gèr, tout mm -hmm. se, mwen Amerike, el te kler, e misyo ete toujou al ekoutou de Trouyo, e, sou, sou kote ya. Et Trouyo ki eske te supporte, el pounou paket ton, kom diktator, sete Amerike. Kler, ki, ba, tuye, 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 yon ba. Et Trouyo yon kon, se ajan, se ya ki bayi, on se yi de mersyoner, zam, panse l'enket mene, pou yo gade nan ki se konstans ke Trouyo mouni, yon nan preleve ke yo gen yo sèrten de li, se ke zam ki Trouyo Trouyo yo, se zam siyae ke yo yi. E al epok, pati gen oken moun anpoun moun te si ou pat de kontak avèk si ya yè. Donk, sa vezi, se tout an politik, e kwe Amerik yon temite, men se paske nou menm tou fon di sa yè, nou ta betize pou nou paket tan. Kler. E nou pat jam fè de fon koumè pou nou defon peyi, a fè rezistans par rapport a okupasyon. E se sa k fè ke moun ki ta fè rezistans, yo tou, yo te feb, benou an batè avil, chalman epi rald, ou ka raloun paket lout moun, pou si te sa ou selman, Yo te vin feb pwoske pa gen te genyen de yon rezistans kote te yon elit ki te pare li menm pou te tou kompoze avèk Ameriken. Pwoske elit sa, se ton lot elit pwoske le te kon lot vizyon de PIA. Mm -hmm. Li pat fwose man an vodou, li pat fwose man an sèye de bagay. Mm -hmm. El te wè PIA al Européen e pa la suite al Ameriken. Klet. Sa se istwa yon biè konton vin ansèm avèk li... I, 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 Foucault, mais pour continuer e sur ça, m'dabdi ta c'est que je dis à l'économie de, de comprendre que, au lieu pour faire photo avec des ambassadeurs, ou bien faire ambassadeur, faire photo, c'est mettre le Conseil national de sécurité et de défense sous pied comme institution qui régle la question de sécurité dans le pays. Ya. Parce que, l'un de nous, m'dabdi là, nous obligeons à entrer dans notre système. Ça veut dire qu'il n'y a pas besoin de premier ministre encore. Donc, le jeune Maurice tape avec le Conseil national de sécurité, de fait, de vina avec. Se paske nan tet pal, ap gen yon lot konstitusyon, e pap gen a fe premier ministre ki tal goume avèk prezident. E se yon nan pi gwo problem politik ke nou jere, pad an tret danyanè ou lafko. Toujou kon oui. premier ministre ka goume avèk prezident, e pi nan palman, lò abèy, e pi sotan yon kriz, 5 an kriz, 15 an kriz, 20 an kriz, ki komanse a patir do batal ki genye, an ton premier ministre e yon prezident. E tout moun wè ke sa, nou gen du mal pou nou jere lè. nan sistem e, e politik sa, e ke fon chanjel, men anpil moun pa vle chanjel, poske le prezidansen vwe peplak a toujou votel. Men premier minis lan, palman, ka toujou ese kontrol le prezidans pa apwavel, e pi goun pati nan sektor privi. A debil gen premier minis lan, men li ka jete prezidans, e pi premier minis lan vin remplase, e vin fek goun toujou goun batay anpil prezidans premier minis. Donc, le tet pa jovenel, lal vin avèk sa, gen, société civile. Il force vive nation qui peut demander que l'autre constitution qui pas envisager présence son premier ministre comme Jean Dorval Teville là. Mais Dorval clair ça lui-même, on l'autre constitution sans premier ministre, président dirigé conseil des ministres. Là ça une bataille premier ministre, président, premier ministre président, président premier ministre. Oui, et puis a... tout temps nous parce que c'est premier ministre qui machine l'état à E se premier ministre ki ka fèl jwen kontrè ou tout. E sa ki fèl prezident debi lè liyo di prezident Chita ou kote? Oui, ou parce que yo... debi yo, yo ge premier ministre la, ou pa bezon yon kon. Debi yo ge premier ministre la, tout pouvoi nan men ou, se sa ki fò wè nan parlement ou, negla getan bata yon kantite si senate, Et puis il dit, mais qui est-ce que le mettre comme Premier ministre C'est depuis la campagne, le plan président, il un Premier ministre, ça pas même au courant. Et là, il a joué domine, nous, Marcus. Il a pas même au courant, il a dans la campagne. Et puis, le président finit, fini, il s'est laissé, il le plan Bali. Et puis, lui-même, il a regardé plan, sa présidente Bali avec nous qui voulons, là, ce n'est pas même bagaille de Qui est-ce qu'il a exécuté dans ça Exactement. ça se dit, il tellement important dans la même question, l'histoire, ça a aussi un ça. rapport. Japon ensemble avec les États-Unis. Mm -hmm. Attends, ça y était fait Japon 6 à 9 août. Mm -hmm. Des bombes yo qui fait journée aujourd'hui jour, espace ça même zebba pa ka pousser. Mm -hmm. Ou pensez Japon a jamais pas donné une série de pays té faction ça la Kayli. Les capable toujours une relation diplomatique. Exactement. Ouais ça me là. Parce Mais, que c'est l'autre réalité, c'est l'autre. Imagine les gens qui font dans zone qui proche ça même grandi yo pas grandi non. Et après, à la, by possessé, si, mette, building, y japonial, il y so, mm -hmm. a l'argent, il y au le Japon. En plus, l'autre pays pense que c'est comme si le béton le bral mettait, il fait gros buildings, etc. Si le Japon n'y a pas l'école, s'il ne dégage pour le premier pour l'excellent nos son humiliation n'y a pas pour le pays. Est-ce qu'on va commencer à monter orgueil Donc, il y une série de pays. Il n'y pas de dans le tête de langue à dernier niveau. Imaginez-nous, il bon, a un bon Allez voir cette... Allez voir, c'est ta question, l'esclavage. Mm -hmm. Et puis, nous tourner nous-mêmes. Oui. Donc, avec cns là mm -hmm. et CNSDA, Conseil national de sécurité et de défense-là, venais avec l'équipe, t'a que l'armée avec la police y a fonctionné. Parce que c'est eux-mêmes et... qui prennent le souterrain qui pour exécuter les recommandations mm -hmm. que CNS-LA lui-même a fait en matière de sécurité nationale. Tout ça vous décidé. Tout ça qui stratégique yu décide, yu est stratégique ont vous décidez, vous commandé, c'est la police avec l'armée. Donc, pas question pour gagner la police ou pas gagner l'armée. Ça fait que je obligé de faire l'armée pour te carrer cohérent. Il est obligé d'avancer avec l'armée pour car te est cohérent. Mm -hmm. Qui donc, et faut vous comprenez, oui, qui fait aujourd'hui à l'an 20 000 policiers? Parce que nous pas mes Parce que nous pas intéressés. Poske tretman ap baye polisye yo, pa an tretman ki ka permette ki yo servipe ya nan dignite. Le joun deside ke nap peye polisye bien, nap baye o mwayen pou yo travay. Nap pren polisye ato koum da dou son eyo ou nasyonal liye, eme li pa, li pa problem pou an ek refuzon vize Amerike pou lour eten nan polis la, non? Kler. Dok ki sa ka peche ken yon 20.000 polisye? Pou ta yon bon moun la ki ap pimpe banou soti an Republik Dominiken? Gan pil moun ki dekouwaje kap kite Brezil. Gan pil moun ki dekouwaje ki Chili ki pak arive e Meksik. Ki yo obije wotounen la kayo. Mwen konon pil moun ki soti na ozanti ki wotounen la kayo. Men moun sa yo ki kote wotounen. E moun sa yo ki wotounen. Si yo te jwen etegre la, la polis, yo tap fel. Yo tap fel mwen enan ke. Oh, yo te jwen etegre la polis, yo tap fel mwen enan ke. Ben oui. sa pou mwen ki gon ti formasyon nan kesyon kebe zan, ki yo deja gen kek prinsip, wè ou ba interese avè. Ba interese. Lò kounya, ki sa kan peche ke nou avanse, jen lè avanse avèk la omeya. Mwen se ti pa ti pa de militer, alons ke nou gon urjans la. E pou ki sa nou oblije gon fokus sou Kanada, sou Etats-Unis, sou la Frans. E ke li pouve, istorikman ke moun sayo, pa bayan se rezultat. pa rapor a kesyon sekurite an Haiti. Ese yon nan kote m da kwa avek Guy Philippe, m son jelon misye fèk elu, li fèk gen yon sertifika li, l fon intervyu avek keke jounaliste, notamman yon jounaliste Kiskeya, dayo se de Kiskeya kem joun videyo, sa tout an m gade. M sè di soubaki ta ati, atonsyon, m sè di ke li pa normal, pou al epok 2017, pou ke jist nan mouman ta pale ya, ke, Tout sa kap reflechi, kap deside en mater de sekurite an den peyi a puse la komunote internasyonal li menm ki devan la den. Klee. Ou kap adakwa agi Filip. Koso ka remen lento. L'esensyal se ke sal di, fò mèjure l, fò evalue l, koma isyen. Koman pou tout sa ki strategik pou an peyi. E sa ki ap deside en mater de sekurite nasyonal, puse etaj unik pou bay lot li avan, pou se le Kanada ki pou devan, pou se la Frans li pa normal, oui nou beze koopirasyon, oui nou beze koutmen, men nou pa kapre tout peyi yabayo tout. Nou pa kapre tout peyi yabayo. Azi, fok gede moun ki gen dimensyon ki empèche sa. Donk sa vezi, fok gede moun ki gen dimensyon ke nou e aksepte vin nan l'Etat, men fok gede moun ki gen dimensyon tout ke nou vote pou al nan pavlouman. E sel la, inbeze moun valab nan pavlouman. Se la, e pa palman te kom si ki akosha a viza ou nou, ne poti, si pou oposisyon de lwa ou vle fin, kou ambasade a pale de koupe viza, tout ne kampe sou desisyon ta pren. Komon te, te ka kompren, komon kom te ka kompren pou sekretèr d'Etat Amerike sot la Kylie Marcus mm -hmm. epil debake nan peyi d'Haïti. Depi se moun ki empèche eleksyon fèt an na Haïti nan abstraksyon nou. Men, si eleksyon ap mal fèt, si konsey la mal montè, si ge korupsyon la dan, quitter le marché. Il deux de moun qui m'ont pardonné dans la politique. Et c'est pour ça que dis ça dans l'émission. Je pardonne pas Préval. Je ne pardonne pas à comment. Même si e tu as tout dit Préval, si tu crois que c'est Jules qui t'a gagné, faut dois te camper d'elle. Exactement. Et mais c'est pour moi toi oui. Elle a la bagaille la compétition. Tu crois que c'est Jules Céleste qui t'a gagné, faut dois te camper d'elle. De ou ne suis pas une femme de mal. Je Ou même dit Préval. Mre lanbe. Mre <laughs> lanbe, se mpi mal. Preval ete prezidant pe ya. Oui, preval sete prezidant mdakon. Mm -hmm. Me sak pi grav la. Oui, preval ete prezidant. Me deme si Diyo ve, le o vin fure mateli sa nan konsaj nou. Ki es ki vin konseye mateli ankon? Lanbe, oui. Lot moun ki mpapadone ankon se ke gon kote mpapadone man, genyalman son moun mapresi. Mm -hmm. Se ke sou te konen mater li pat deuxième nan eleksyon, pat ni troisième, mm -hmm. pa ge an ente dwe fwal nan eleksyon anvel. Kole? E eh, men se... Kole eleksyon tou krasen net. Gassom, gassom, se chak moun ki ge grenzan do kayo fev. Kole eleksyon tou krasen. Oui. Kwa sa, mpote, l... epon e fwa mam di lwi, oui, men mm -hmm. me sou ba mpote nan mwen. Mm -hmm. Sa vezi, ou konen mater li, pat mm -hmm. ni troisième, mm -hmm. ni katriyem, se mm -hmm. jist tekyem ke lteye. Eksatelman. Nou di l... El te avek nou nan kontestasyon yo fasa jude seleste. Tok, wite ka toujou bagen jude. Jiska breze m kou an ron. Men lò wè se amante lougal fè deuxième tou, fò di non-eleksyon krasi m pap fèl. Kler. Fò se goun mè mè drivi, fò fè l'istwa sou son moun ki gen dimensyon. Makis, Makis, map kler se m avon neg. Mè mè m toujou di m kon sa. Palè fransè, pavle di entelichan. Genè moun gason. Ou mè mou mèt respèdè vè yo par rapport avèk bel diskou, ou asam djou la fason moun yo kampe, nivou yo intelektuel, e eh, poutan asom. Mm Gò -hmm. profè sekte kon di nou blok sou pa, yo kon pou ki sa? Paske nan yutiyem, yo konè pou fè nevyèm anè, bon baz la se yutiyem anè. Mm -hmm. Na nan yutiyem nou patge profè se matematik. Lè nou vè nan nevyèm kounya la, se kom si se de klas nap fè. Nap fè yutiyem, nap fè nevyèm. Nan matematik. L'autre des professeurs a venu, un conseil d'élèves, posé aux questions, pas à répondre. Vous voyez sur la table, vous pas à faire exercice. Vous ça ça, idiot Bloc sous. Avec tous nos niveau vraiment, mais capacité, intelligence pour développer, pour que vous capable, comment vous capable de dire ça, accoucher un bon résultat. c'est pas vrai. Ou là mm. Et nous-mêmes, nous prenons mon nous niveau que vous oui. Nous conscient que yo capable, yo ait des capacités. Et pourtant, maintenant, c'est sous bluffer dans la ville. Oui. Ou à Samzoula, le regard des façons dont façon a mené mm -hmm. le campagne, il pas honnête, vrai. Le regard de qui comptait aller chercher l'argent pour mener campagne, yo pas honnête, vrai. Et c'est sous ça, parce que, ouais Blanc, c'est ça qu'il faut, oui. Il n'est pas, li pas limité au service d'intelligence, mais c'est pour la lycéen. Non. Non. Ou Samdoula, parce que la chercher qu'on ait tous ces détails sur une série de dirigeants dans l'autre pays. Immédiatement, qu'on ait élection pour le faire, il Mali, préal, fait, faut le garder dans tout corrompu, ça puisse ailleurs Qui est-ce qui est capable de bien assurer, qui est capable de bien gérer l'intérêt interrel? Interrel. Ouais, Pour m'avancer, Foucault, ouais, gros bon parole qui dit ce n'est pas l'histoire qui... qui les mêmes et héros yo, ce sont les héros qui font l'histoire ça veut dire exactement mon ami ça veut dire mm -hmm. 1804 c'est pas lik fait des salines avec toute l'autre nèg yo mais c'est yo qui fait 1804 l'histoire qui fait au vinéro exactement ouais si ali soit ta fait mon héros côté me la histoire qui a fait moi héros oh, mais ça me fait comme mon qui fait me rester l'histoire comme un héros mm -hmm. ouais tous les grands hommes font l'histoire ça veut dire Se son fè nan mouman donè ki fò ouvi nan gwo moun. E m'pense ki, wè si lan ber avè ki Preval te di, se joun m konen gen. Sote pompè se joun liye, mè m mouri se joun liye, wè gade, Preval te ka pase, yo te ka mette l mèm kote avè konsey de gwo eyo. Wè si lè manè manè ga arrive nan mouman. Mè m konen manè manè ga. Pou sa m wè prezante, le fèk ke m konen mate li pat mèm mèm toazèm nan lèksyon an, mèm moun ki kwen nan moun. Prefèr éleksyon krasè, prepaïsè an ou fèl, ke malè nan dwezyèm tou, avèk ou moun ke mte konè pat mèm toazèm. Se sa, wè mouman sa, se lik pral mò dimensyon, e ou ik la. Se sa liè, lò kounè moun nan li mèm, epi, ou e pat mèm toazèm, ou kouri pral nan lèksyon, se paskou kono tap genye. Epi, malèwèzman pou, kè la virè. Hmm. Moumen top nan chanjè sou. Ha ha ha! Eyyy Momentum non son jesou Sa vezi ke Pa mèm ge kontrol E pa ou fe momentum Ou nou Pa mèm ge kontrol li nou Eyyy Bagay la komplike Ou makis Ana ale nan plato sentral Nou ga son Ou ale tan la Nou pou mendevele fina vek Sa sa vezi ke Fok kak yon yi kompren ke Chodiya Se papi wet Se pa fe foto Abasade yon Ameriken Se mette institisyon kampe Ou jere kesyon sekriti peyi Ak defans peyi A paske li lalitan E mèm des Ameriken Gon lot konk oubli Ou makis Konk ou achete media Oui, même les Américains, je dis, ils ont rendu compte que mm -hmm. faut que l'armée a campé pour se baigner bluff encore. Même eh. si vous a parlé Coyau, ils ont fait mm -hmm. accorder, ils ont, fait entrer sortie. Mm -hmm. Dans un temps du, l'armée a là, la, dans un temps on mettre de ce côté. Ils ont connu l'inévitable pour que l'armée aille même. Il parle là. Mais quand y là, c'est nous-mêmes, c'est comment nous pouvons le faire à l'haïtienne. Yeah, parce parce qu'on est haïtien, non Non. C'est parce que d'aujourd'hui, c'est ça, guerre, opinion publique au niveau là, local. Et l'opinion publique au niveau international tout la Russie dit qu'on ça contre l'armée la Chine dit qu'on des l'armée a OK Haïti gon l'armée OK Haïti gon l'armée et pas oublier que je dis là États-Unis va faire comme s'il pas comprendre parce qu'on va faire BRICS là qui va former sous lui là en pile pays Pakistan tout le monde a parti dans BRICS parce qu'on dit que États-Unis son radot liés parce que il pas comme s'il follow vivre tout suivant et principes américain parce que la domine mon avec dollar États-Unis même besoin ni même Li oblije suiv kou an sa jodi ya la. Kikak si ke... Si nan di zan akou bagay yo ka chanje ou gaso? Ka chanje. Lok jodi ya la, kon fini, mm -hmm. mm -hmm. fok, sin di nan met sekwiten na an pe ya, fok CNS de ya li menm li aplike, li estali. Fok, fok CNS de ya li menm li estali. El piye portan ke CPT ya. El piye portan ke gay koni. Pase, moun kap bay sekwiten an pe ya, mm -hmm. sou met el an plas la, institujon sa, pou moun kap bay sekwiten an pe ya, La un signal, la v'lè dit que d'accord que sécurité c'est les mêmes qui priorité a. Parce que l'école a ouvert le 1er octobre, Foucault. Oui, je dis à combien? L'État dit, oui, jeudi à 19 septembre. Oui, l'État dit, il faut l'école. Mm. Pas manquer l'école. Pas manquer professeur. Mm. mon envie à l'école. Mais quand tu y depuis, a pas. te dis ça, depuis, de 2009 à 2024, ça fait 15 ans, c'est mm. ça? Mm. Dis, si celle construit plus l'école et pas, et, pas, et, pas, et pas réclame, non? Mm.

et il y a ma gardée, la reçue, il y a ma fin mm -hmm. Pas d'économie dans le pays encore. Mm -hmm. Système financier national là. Mm -hmm. crise, là, insecurité l'ensemble. c'est ma ville net. voyez, ah, 969 petits business, mm -hmm. principalement dans les métropolitaines, sont Petits business, oui. crasé. J'ai dit qu'il y presque 122 milliards de goudes de prêts que la banque a accordés. Il n'y a pas qu'à remettre comme ça, parce que ce pa n'est pas économie. Et Tout ça, c'est parce qu'il y a une sécurité. Donc, je dis à la, au lieu de faire piouette, au lieu de faire photo, au lieu de mettre le Conseil national de sécurité, là le Conseil national de sécurité et de défense là sous pied pour au moins un bah, signal montrer que nous avons géré que son sécurité pays. <muché>